mete yon pyè piman. Oh! Lè li fin moute pyè piman, men depi avan l te moute l, manman l te di l non. Li soti tonbe sou pyè piman. Kou l kase sèk. Wouy! Kenbe m! Kèt tan moun pa janm wè m non. Aprè sa m fè bri kouri di m fè aksidan, fè tout moun panse m mouri. M planifye dat antèman m nòmalman. Lè jou a rive, m met vès sou mwen m al nan antèman an. Lè m ap parèt, m wè je tout moun sou mwen, tout moun ki t ap kriye kanpe ap gade m. Se lè sa m vin sonje m pa t dwe al nan antèman m nan. M se yon nèg ki fè yon pakèt tan avan m fè diferans ant objè ak moun wi. Ou ka parèt lakay mwen, jwenn m ap jwe domino a televizyon an, m ap teke m anba chèz yo epi m ap bay blag a vantilatè a. Bon lè m gon kòb nan men m, olye pou m al achte kabann, se yon sèkèy m achte m met nan chanm nan wi. E m se yon nèg ki dòmi di, bon lè vòlè antre bò 3 zè di maten, yo pran sèkèy la pandan m ap dòmi ladan wi. Polis kwaze avè yo nan lari a, yo pran yo a tout sèkèy la. Devèn pou mwen m al leve nan mitan komisarya a, polis yo tou minote m, yo panse e vòlè m ye tou wi. Lè m wè m poko. Ou wè lavi sa a? Humm. Gade kijan je sere toujou la pou toi ap pase sou w sann pa salye w. Ainsi la vie. Depi maten m anlè a la, m tande vwazin lan ap joure. Oh l pèdi 600 dola. Sa misye di la? Mwen m rayi moun bay manti e 400 dola l te ye. E vòlò e! Pa bliye ou sou Zen sou Zen Show. Zen sou Zen byen rapid ann antre nan zen kote n te gen Jimmy Danger boul pak gwo vant 100 ki t ap bay on dans Michael Jackson.